Sa m prale vre? Ale tou monchè, lè m sa vin kote menn. Demen si Dye n ap sòti a. Ah, fò benyen wi. Kòman m pa benyen menm? Paske yo di m ou pa renmen benyen, fò benyen. Kiyès ki di w sa? Chache konn kiyès monchè. M pa konnen non. Non depi sou lè w moto ou pa renmen benyen. Anben kite m pa renmen benyen. M ap ba sa avè w ankò non. Sa m pran mwen. Ok. Bon nèg. M sove. Sa gen la mesye? Lanmò l ye. Kote nou m vin la? Sa k pase? Yon solisyon m vin dèyè nan men nou. Pale avè nou monchè. Mesye men sa k rive m. Ou konnen m ap koze yon ti fanm Etazini? Kounye a fanm nan ekri m an anglè. Sa k pase? Sa l di w la menm? Gon yon mo an anglè l di m pa konn sa l vle di. Kounye a m vin dèyè l nan men nou. Sa l ye la? Pale avè nou monchè. Fanm nan di m konsa, e Toumawou. Wi. Men m pa konn sa l vle di m vin kote nou. Oh, Toumawou menn. Bon te lekòl menn. Sa w pa ka konnen menn. A menm lè sa menn. Di m yon bagay mesye. Oh. Frè m, demen. Nou pa ka di m li kounye a mesye. Oh. Zanmi m, demen. Enben piga lè m vin la demen n pa di m li.